Et tout don parfait descend d'en haut, du Père des lumières, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Èske Bondye varye? Bondye pa chanje. Bondye pa chanje. E Bondye p ap janm chanje. Premye bagay la, se la fidélité de Dieu est absolue. Dezyèm karakteristik la, se la fidélité de Dieu est intemporelle. Lè nou pale de entanporèl, sa vle di fidelite Bondye se yon bagay ki la pou tout tan. Li pa la, fidelite Bondye se pa yon bagay ki te la nan ane 2025, epi nou nan ane 2026, epi Bondye pa fidèl ankò. Non, li la, li la pou toujou. E se sa nou te wè nan vèsè a, li di, il a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Il garde la fidélité à Yè oubyen pou yon jou oubyen pou de jou? Pou tout tan. Fidelite Bondye li entanporèl. Sa vle di Bondye, depi lè w te fèt, avan menm ou te fèt, se sa l t ap di avèk pwofèt la, li di ke li te gentan wè l nan vant manman l. Oke? Li te gentan wè l, sa vle di Bondye te fidèl menm avan w te fèt. Ebyen, Bondye fidèl pandan w ap viv la, e Bondye ap kontinye fidèl jiskaske ou pa egziste ankò. Notre Dieu est fidèle. Twazyèm bagay n ap wè, la fidélité de Dieu est au-dessus des circonstances. La fidélité de Dieu est au-dessus des circonstances. Nan Daniel chapitre 2 verset 21 à 22, kisa li di? M ap li l an franse kouran. Li di, Il est le maître du temps et de l'histoire, ou les circonstances. Il renverse les rois ou les établit. C'est lui qui accorde la sagesse aux sages, qui donne le discernement aux intelligents, qui révèle les secrets les plus mystérieux. Il sait ce qui se cache dans les ténèbres, car la lumière brille à ses côtés. Bondye, fidelite Bondye, li pa depann de sikonstans. Oke? Sikonstans ke w ap viv jounen jodi a, fidelite Bondye, li odesi de sa. Yo eksplike nou istwa yon mesye, yo te pwomèt li ke l ap vini pou l kapab vini yon minis. Epi, li gen anpil zanmi. Pami yo, gen yon zanmi, li di, depi m premye minis, m ap ba ou direktè jeneral. Epi se konsa, e dan lapremidi konsa, epi lè yo pral rive pou y al plase minis yo, epi pandan direktè jeneral la li menm, l ap mete radyo l, li alekout, l ap tande. Epi sa k pase lè l tande moun yo te di zanmi l lan ki ta pral premye minis, ki ta pral minis la, li pa minis ankò. Sa k pase? Tandiske li te gentan achte vès li, achte kostim li, achte soulye li, epi li pa, li, zanmi an pa minis e li pa t direktè jeneral. Sa k pase? Fidelite Bondye, kèlkeswa sikonstans, Bondye ap rete fèm. Sa l te di a, l ap fè l. Se sa k fè m te di talè a, sèvant lan, se vre li an detni, li se yon detni, li an detansyon, men sa pa vle di ke Bondye pa fidèl. Nou pa konn kisa Bondye pral fè. Sa ka rive se yon temwanyaj Bondye pral ba li. Paske, pastè te di sa, lè nou li atravè Labib, Pyè te nan prizon, epi Bondye te voye zanj li. E vè minwi konsa, chenn yo te kase, e Pyè te pase, men bò kote gad yo, gad yo pa t wè yo. Pa t wè Pyè. Ebyen, mè byeneme, pa gen anyen ki enposib avèk Bondye, paske Bondye nou an, li fidèl. Kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa jan n ap tande bagay yo difisil deyò a, si Bondye di l ap ba ou, l ap fè w rezide nan peyi a, l ap fè l. Oke? Si, e, kèlkeswa jan sa ye ann Ayiti, e menm lè yo ta voye w Ayiti, w ap viv. Paske Bondye, Bondye fidèl. Ou pa bezwen konn kòman l pral fè l. Kòman an, sa depann de Bondye, li pa depann de nou. Oke? Paske notre Dieu est fidèle. Finalman, la fidélité de Dieu est inépuisable.